gonna see my mom. Guys, m te tèlman sonje la. Se ka grav. So, hello. Sa ye la. Papou. Kòman ye la? Hey guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, zanmi nou byen, pitit nou byen, tout moun lakay nou byen. M espere ke nou konpòt nou, nou anfòm tou guys. Well, nou wè l nan tit la. Aktyèlman, mwen Benen. Mwen Benen guys, se paske m pa santi m anfòm. M santi m bezwen yon doz Benen. M santi m bezwen yon doz tankou vil la ki si apezan. M bezwen yon doz, like, ou konn wè tankou lè ke ou gon medikaman fò w pran, m santi ke m bezwen yon doz Benen paske mantal mwen pa ok, m jis ap, like, m pa ok nan moman. Se poutèt sa maten an, san prepare, m jis sote nan premye machin ki ta pral Benen an because mwen, Benen manke m. Gen mizik jodi a, jou mache, m pa konnen si m ap pran dwa dotè, bon m pale vit. So yeah guys, onètman, e pandan m nan machin nan m panse avèk Matisan because sa pa t nan tèt mwen avan. But Bondye fè m pase an byen e ke mwen rive Benen an byen tou. Sa m kontan. Yeah, mwen pou kont mwen, ansanm avèk manmi m, tout moun Pòtoprens, paske e poko vakans, so mwen menm mwen te di ke, like, m pa ka ret ankò. I was like, m jis bezwen vini. M jis bezwen vin, like, ok, vil la sèlman, jan vi an, vi isi a ap apeze m, ap just, like, m ap jis santi m mye. M pa vin fè anpil jou. But yeah guys. M poko gen 1 è de tan depi m rive, grann mwen kite m ap ouvri mwen, so m pran ladan. Twò bon. On bagay m te vin di nou. On moun ki al rakonte, tankou on moun Benen ki chèche on moun mwen konnen, ki al rakonte l. Oh, li al avèk foto m, guys, on detektiv prive jan. Èske m gen mango non? L al a foto m. Oh, m renmen makiye twòp. Really? Oh, se gwo makiyaj m ap pran. Really? Jan sa renmen makiye m, sa makiye m gen pou l wè ansanm avè w. Like, ou menm si w ap gade videyo sa, like, gade m nan je, sa makiye m gen pou l wè ansanm avè w. M konnen. A kilè? A kilè konn di? Li di, oh, Day pa nan pèse zòrèy li. Day se on mè. On mè m ye? Li pa nan pèse zòrèy. M di, enhen. Epi m toujou mè, wi. Eh, ou mè la, wi. Bonsoir, je suis L'Espérance. Non, ou pa bezwen di je suis, pale kreyòl. Bonsoir, mwen se L'Espérance Sarouna. Jodi a, mwen pral fè savon, savon. E poukisa? Pou grate. Pou grate? Depi kilè w gen metye sa? Epi tou, n ap achte yon ba savon, n ap achte on, n ap bezwen on baton lalwa, epi tou, n ap bezwen asosi. N ap rache savon an, n ap mete asosi, mete lalwa nou, nou kite l, apre sa nou bouyi l, nou kite l fè on 10 ou 30 minit. Adje, 30 kisa? 30 minit. Apre sa, n ap mete l nan resipyan. Oh, ou pale fransè, wi, resipyan. Gradye. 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 N ap mete l nan yon resipyan gradye. Gradye? Nan kisa gradye a? Plastik. Oh, ok, padon. Mwen se gradye. Bagay plastik, n ap mete l nan yon bagay plastik, n ap tann li frèt. Apre sa, nou retire l ladan l, apre sa, nou koupe l, nou benyen avè l. Tout bagay. Bouyon grann mwen pote pou mwen. Nou wè jan l koule? Bouyon kabrit sa. E pa zo sa sèlman m jwenn non, m konnen nou. Se jis yon ti kal m ap pran pou manje. M sot manje mango, vant mwen plen. So m pran ti kal sa, guys. Gen bri, mwen bò lari, gen mache literalman. So guys, m ap manje. Guys, rad mwen gentan sal ansanm avèk bouyon an. Mwen twò konn fè manje. Ok? So. Lè m benyen m kontan paske m gon ti swen. Du maïs. M t ap boukannen l.